Ok, bonjou, bonswa, sa depann nan lè ke w ap gade videyo a ou sou chanèl pa w la, Balance Info. Enben jodi a nou pote yon lòt bagay pou ou, kote w ap jwenn Kolonèl Fritz ansanm avèk Widiana, de moun sa yo deside pale afè de dosye pa yo. Enben nou jodi a kiyès n ap pase avan avèk ou jodi a? Jodi a n ap pase avèk Kolonèl Fritz mezanmi, ke yo fè yon kont TikTok sou non li, li ap fè konnen ke vrèman li pa gen kont TikTok mezanmi. Enben m pa konnen, li di ke se pou yo mande lajan m pa konnen, sa pral depann de Kolonèl Fritz. Enben nou konn kòman bagay lan ye, Balance Info di nou mèsi anpil pou sipò nou, e san sipò nou, jan chanèl la ye jodi an li pa t ap janm konsa, se gras ak sipò nou ki fè chanèl la ap avanse. Enben ok, m ap tou di nou, pa neglije abòne, pa neglije like videyo a, pa neglije kite yon kòmantè, pa neglije pataje videyo a. Enben ok, mèsi anpil pou sipò nou. Enben m ap kite nou pou nou enjoy avèk videyo sa kote Kolonèl Fritz t ap pale a pou fè konnen ke li pa gen kont TikTok vrèman. Enben m ap kite nou enjoy avèk videyo sa, apre sa n ap tounen sou dosye Widiana jodi an. Pou m byen di nou m pa konn kont sa nou wè. Kolonèl Fritz Official moun nan fa fèl. Pou lè m tande oh m te fin mande kòb sou TikTok bagay moun ap fè kòb sou nou. Sa e pa pou mwen li ye. M pa gen kont TikTok. M pa nan TikTok, m pa genyen l. M pa ka bay manti, m pa genyen l non fanatik mwen. Sa afè pa nou wi, kale je nou, m pa genyen l Instagram mwen genyen. Tande. M pa gen kont TikTok, m pa genyen l e pa pou mwen li ye, e pa pou mwen li ye fanatik mwen yo. Vlèk vlèk wi! Zafè moun nan al mande nou kòb li pran l epi nou al vin di mwen l te bay li. Tande w! Fè respè nou, m pa gen kont. Enben ok nou tounen tou swit mezanmi. Enben jodi an nou pote yon lòt ankò bagay pou ou, yon lòt sezisman ankò. Enben n ap fè w konnen apre tout sa ki fin pase lan Etchenmay la, apre tout videyo, tout foto Widiana ki te pran lari, Widiana te kriye anpil e anpil moun te gen pwoblèm alèd de sa ki pase a. Enben jodi a n ap fè w konnen gen yon lòt bagay ki tonbe, gen yon lòt zen, yon lòt nouvo bagay. Enben nouvo bagay sa ki sa li ye, se yon lòt zen ki pi rèd mezanmi. E n ap fè w konnen mezanmi apre tout jan staff Widiana te poste avè l, tout jan staff la te ap kriye ansanm avè l tout lè ke li t ap antre Sendomeng lan, aktyèlman la Widiana nou fè w konnen li Sendomeng, e pandan l rive Sendomeng lan li gen yon lòt panse mezanmi. E nou wè Widiana, n ap fè w konnen Widiana poste yon foto sou Instagram li e l fè konnen ke l ap tounen back again nan sinema ayisyèn nan jodi an. Enben n ap fè w konnen tout bagay sa yo. Enben nou konnen kòman Balance Info ye e nou di w mèsi anpil pou sipò w, pou jan ke ou sipòte nou. E san sipò w, si w pa t konn abòne avèk chanèl la, si ke nou pa t konn like avèk videyo yo, si nou pa t konn fè kòmantè, chanèl la pa t ap kote li an, se gras avèk sipò nou. Enben n ap tou di w sa, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa neglije abòne, pa neglije kite yon ti like pou nou, pa neglije kite yon kòmantè pou nou, epi pataje videyo ak tout zanmi w, fè pou fè ke wè chanèl la ap avanse. Enben ok, nou konn kòman Balance Info ye, m ap kite nou pou nou enjoy avèk foto sa Widiana mete sou Instagram li an e gen anpil fan mezanmi ki fè kòmantè, nou konnen kòman bagay lan ye, mwen pap ka fè nou wè anpil nan kòmantè yo, m ap fè nou wè de twa ladan yo, epi nou menm na bay opinyon pa nou anba videyo a. Enben ok, mèsi anpil pou sipò nou, m ap kite nou enjoy avèk pòs la. Ou menm lè w ap gade pòs sa ke Widiana fè a, ou ka poz videyo a lè w rive sou pòs la pou w ap li l byen. Epi si ke ou bezwen kòmantè fan yo fè a, w ap poz videyo a epi pou gade kòmantè a byen. Enben ok, mèsi anpil pou sipò nou, m ap kite nou enjoy avèk kòmantè yo. Ok, se la nou rive met fen avèk videyo a. Pa bliye like videyo a, pataje videyo a, epi kite kòmantè pa w la, epi pa bliye abòne avèk chanèl la non. Balance Info se pou nou. Baww!